Byen tonbe la. Kèt. Bon, dòmi nan je m la. Fò m ta al fè yon ti pise la epi kenbe m. Bon. An konsa, dat se nan, bon jodi a pou m wè sa l ap fè. Jodi a la, l ap grave. Bon, bon, m al nan telefòn. Non, ou mèt distwè w, ou mèt distwè w. Distwè w monchè. E pa misye friz men. E pa kounya w ta pote gentan a 100 mil alè lè w frennen sèk. Distwè w monchè an. Kounya, kounya, sa w fè la menm? Sa w fè? Kisa w ap fè la vye frè? M pa fè anyen non. Kounya la, sa vle di la, ban m di w. Bon kounya kilè li la drapo paw la e leswa w moute l pa vre? Non. Hein? Non. Bon mwen menm bon toutan w pa fini la m pa prale mwen. Distwè monchè ah. Oh monchè kote w ap fè la? E limyè a k twòp. Banm banm fè foto pou ou mèt ale menn. Kontinye menn. Epi jodi a la ou. Sa w ap fè? M pa t ap fè anyen non. Ou pa t ap fè anyen? Ah, ou rete wip wip. Ay, ay, men jodi a la m voye. Jeriko!